Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye se kraze tabou ki antre lakay ou pou pote yon nouvèl video pou ou jodi a. Jodi a nou vin pale de yon sijè ki trè senp men pa mank de konesans kay fi tankou gason sijè a tounen yon sijè konplike. Men avan mwen ap pran le swen pou mwen salye mè Kelly Douce Abòne mwen di nou yon gwo mèsi a tout moun ki edem pataje tou mwen di nou mèsi. Sijè sa kisa li ye? Se medam yo kap pete nan bouboun lè yap fè sèks, bouboun yo ap fè bri nan moman sèks la. Pa mank de konesans gen fi ki konn vrèman wont lè sa, lè sa fèt. Oubyen pandan lè pandan yap leve oswa pandan peni ap fè antre soti, pèt la konn soti. Oubyen yo tande ti bri tchòp tchòp la, yo wont. E kay gason yo menm konn met anpil dout. Gen sa ki konn di se tèlman fi a pase nèg, angrenaj li fini, nati fi a pa bon, fi a delala, se sak fè lap pete sou gason, bouboun li ap fè bri. Mes chers amours, sa pa gen yon verite ladanl. Rezon ki fè fi a ap pete a, sa pral depan de ki pozisyon, paske depi lè antre anndan bouboun nan, tou nòmal pandan peni a ap antre ou peni ap fè va e vyen an fi a ap pete, e lè fi a ap leve poul pran pozisyon tou nan leve a, pèt la ka soti nan vajen an. Gen pozisyon menm ki fè fi pete. Gen pozisyon ki rele 4 an 4 la, lè moun nan mete nan pozisyon chyen. Lè antre anndan moun nan, paske vajen moun nan vin louvri lè antre anndan l. Pozisyon elikoptè kote gason an kouche fi a chita sou li ap fè va e vyen an, tout pozisyon sa yo koz lè antre anndan fi, anndan fi a. Sa vle di se pozisyon w bay madanm ou an k ap fè l pete. Pran fi a, leve 2 pye l anlè, sa yo rele pozisyon bourèt la. Tout sa fè lè antre anndan fi a, w ka tande fi a fè van pandan l ap leve nan pozisyon pa l oswa pandan w ap fè peni an fè va e vyen, fi a pete. Pou bri a, gen 2 ka ki fè bouboun fi a fè tyòp, tyòp. Lè ki antre anndan bouboun nan ka fè l ap fè sa. Epi lè fi a eksite anpil, fi a mouye, sa kapab fè fi a, bouboun nan ap fè tyòp tyòp. Se pa enfeksyon ki fè devan fi a fè tyòp tyòp, paske se pa enfeksyon ki fè moun nan librifye. Lè moun nan fè enfeksyon, ou ka wè sa, sant bouboun nan pap menm. Se vre bouboun gon sant ki natirèl, men w ap wè sant lan ou pap ka sipòte l, l ap gon sant dezagreyab, epi likid ki fè devan fi mouye lè enfeksyon an, i ka blanch, i gen tout kalite koulè, se pap yon likid transparan li ye. Sa vle di si madanm ou eksite ou tande bri, l ap fè bri a, bri an iyo, toujou met yon ti sèvyèt lè moun nan twò eksite, i twò mouye, paske gen fi konsa depi l eksite bagay la byen mouye. Fè l fon ti siye devan li. Epi pete ki soti nan bouboun nan pa gen okenn sant, li pa gen sant anyen. Si w ta wè madanm ou pete sou ou, pete a gen sant, mande cheri èske vrèman se nan bouboun nan sa soti? Paske moun nan ka tou pwofite pete sou ou, paske gon pozisyon w ba moun nan. Se pa nan bouboun l ap pete non, l ap pete nan anis li. Mes chers amours, se tout ti enfòmasyon sa yo mwen te pote pou ou. Depi w wè pete a pa gen sant, pete bouboun nan, se nòmal, se ou menm ki ba madanm ou pozisyon ka fè l pete, se pa angrenaj li k fini. Tyòp tyòp lan kòm di nou se van k anndan vajen an oswa moun nan eksite. Se pa enfeksyon, se pa angrenaj moun nan ki fini, paske bouboun nan gen kapasite pou louvri, pou fèmen. A Lè vini m di nou sa ankò nan lòt videyo, m pa konn si nou gade tout videyo yo, bouboun fanm nan ka pran nenpòt fòm, pran nenpòt gwosè bagay epi l ap tounen Nòmalman pou kòl l ap resere. Epi fè bagay anpil pa dilate bouboun fanm, okontrè se fòs li ba misk bouboun nan pou rete pi dyanm. Mwen di nou babay a la pwochèn, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, pataje l nan yon gwoup WhatsApp, nan yon gwoup Facebook, konsa w ap ede anpil moun, anpil fanm ki te konn wont ap tande kisa ki pase. Gason ki te konn ap doute ap retire dout nan tèt yo. Tchaw tchaw a la pwochèn!